Bonjou, bonswa. Gen yon enfòmasyon lontan k ap sikile atravè mond lan, sa gen yon 2 semèn konsa. Anpil moun ap ekri nou mande kòman sa fonksyone. Tande. Brezil ouvri pou moun rantre san viza. Se konsa anpil moun tande l. Se pa yon bagay ki la kounye a. Pa rapò avèk tan nou genyen ladan l, nou fè l pou anpil moun. Nou fè anviwon 5 vòl pa Sendomeng. Epi youn pa Ayiti fè 6. Nou gen yon setyèm vòl nou pral fè la mwa desanm lan e nou gen 2 vòl pou mwa janvye ki pwograme. Men kòman sa fonksyone. Se yon pwosesis jidisyè ou fè pou yon fanmi w k ann Ayiti. Fòk moun nan genyen yon paran o Brezil, swa manman l, papa l, mari l ou madanm li, pou l aplike pou moun sa ki ann Ayiti an. Fòk moun sa ki o Brezil lan gen yon adrès fiks, fòk l ap travay kanè siyen, oke, gen yon pakèt bagay. Men se pa yon bagay ou jis tande, ou jis achte biyè davyon epi ou tonbe Brezil san viza. Negatif, se pa konsa l ye. Se yon aplikasyon yon fanmi w ki Brezil dwe fè pou ou. Nou menm nou gen yon ekip avoka ki travay pou biznis lan. Nou pran dosye yo, nou voye yo ale. Ok, avoka pwotokole dosye an, li voye l, l al tonbe nan men jij. Se pa avoka ki chwazi jij ki pou jije dosye a. Se yon bagay yo voye sou yon sistèm, se kòmsi se yon tiraj osò li ye nan men jij, li tonbe, li tonbe. Se sa k fè, nou gen moun ki nan dosye a lontan jiskaprezan poko janm apwouve. Poukisa? Se paske l al tonbe nan men yon jij ki pa imen, ki pa konprann sitiyasyon moun nan ann Ayiti, ki toujou vle pou moun sa al fè demann viza. Yo panse tout bagay dan lòd e disiplin ann Ayiti, ou sèlman al depoze pou viza jan yo kwè a. Ok. Men, gen yon bagay m vle fè w konnen, gen anpil ajans ki fè pwosè sa pou moun, poutan dosye yo pa pwotokole vrèman. Ou ka wè w gen 10 an ladan l, li pa janm sòti paske li pa pwotokole, jij poko menm konn egzistans dosye sa. Li enpòtan pou w enfòme de sa. Lòt enfòmasyon ankò, se ke kouzen pa ka aplike pou kouzin, neve, nyès, tonton pa ka aplike pou neve, ni nyès, etc. Poukisa? Lè ke jij lan ap jije dosye an, oubyen avoka avan l pran dosye an, li bezwen yon prèv ki pwouve ke moun sa se kouzen w. Kòman w pral pwouve yon moun se kouzen w an Ayiti? Menm siyati? Non. Paske gen 50 mil moun ki siyen Joseph, youn pa konn lòt. O Brezil, nan tout ak de nesans yo, yo toujou mete non gran paran yo. Si w se kouzen m, mwen avèk ou nou sipoze genyen menm grann oubyen menm granpapa. Men yo pa mete non gran paran yo nan ak de nesans nou yo. La yo vin kwè se fake. Y ap flush dosye sa depi anlè. Neve nyès ankò menm jan, li difisil. Li pral mande yon pakèt travay pou yo analize. Men gen jij tou sa pa enterese l. On moun ou ka toujou pran chans fè l pou yon kouzen, kouzin, yon neve, yon nyès. Men ou gen anpil chans pa jwenn rezilta ke jwenn rezilta. Ok? Nou menm nou fè l pou anpil moun deja, nou jwenn anpil rezilta e gen anpil moun tou ki poko apwouve. Akoz de nòt sa ki sòti an, pa bliye se pa yon lwa, se pa yon dekrè tou, se yon jounal, yon enfòmasyon yo bay. Sa pa vle di ke ou pral aplike kounye a la obligatwaman jij lan gen pou l ba ou l. Li poko lwa, m pa konn si l pral vin yon lwa, yon dekrè kèlkonk, men pou jiskaprezan, se yon demann ou pral fè, kòmsi ou pral mande yon viza, se yon bagay yo ka ba w, jenewozite yo ka ba ou l, oubyen yo pa ba ou l, ok? Donk, fèt atansyon avèk dosye w ap fè an, pa kouri al envesti 2, 3, 4 mil dola, di moun nan pral fè w antre Brezil. Se yon demann viza w pral fè, se yon demann otorizasyon, sa rele liminar, e pa viza, eskize m. Liminal lan, se yon papye, se kòmsi yon liv, yon jounal ki jistifye ke moun sa ka antre, li otorize pou l antre o Brezil san viza. Lè sa, ekri nou nan nimewo sa, si ou gen otorizasyon, ou bezwen yon tikè davyon, ekri nou nan plis 55 41 9 97 94 83 46. Inik nimewo WhatsApp nou genyen. Pa koute pèsòn k al ekri w sou Messenger, di w apwouve. Nou pa ekri moun sou Messenger. Gen 2 ou 3 fo paj yo fè sou non nou, ok? Bizou.